pwoteje fanmi an e pwoteje, a, nou pa konn si menm done yo gen ak nou. Ou konprann sa m di w lan? Paske nou menm ponyèt nou kout, ponyèt nou kout. E gen kote nou pa ka rive, ou konprann sa m di w lan? E gen kèk kesyon tou nou pa ka al poze. E pa lach nou lach non, nou te ka fè yon gwoup epi n moute anwo a, rele kanmarad ki gen emisyon nan nwit la, anwo a, nan Petyonvil. Ki te la avè nou la a? Se Henri. Henri? Nou pran Henri, pran Henri, nou pran de twa nèg, nou di bon. Ou devan. E, se mwen m vle met devan. Men bon, devan, se bon lide a. E mwen m vle met devan. Donk, mach la, n ap fè mach la, m dakò mach la, men mach la pa ka ret Channmas sèlman. Sa vle di ke nou vin rive nan yon kafou, fò nou ale kot kadav la tou, pa sèlman kot sèkèy la. Mach la, e pou nou ta met gason nou sou nou, met fanm nan fanm nou. Nou monte bò Sent Bènadèt la. Nou vire anwo, paske m konn al nan jèn anwo a lè m te timoun, men m fin pèdi, m fin pèdi wout la. E se fè piga nou mete m devan, m pa fin konprann wout la. Men paske sa fè lontan. Sa fè lontan. Y a gide w, y ap gide w. Donk, nou fon patapat. Men mach la pral devan enstitisyon ki la pou sa. Bon, wi, wi, se sa m di w. Wi, se sa. Enstitisyon sa pa gen ravin yo ye. Non, nan sans mwen di w sa. Gon mesaj ou bezwen bay, olye bay mesaj la dirèk avèk zòrèy pou w tande mesaj la. Radyo ap pote l, radyo ap pote l. Tout, yo pa gen tan pou jan de radyo tou defwa. Ou parèt, ou fè yon pòtapòt, ou di mesye sa m tande, gon konfrè li ki te vin la. Di nou pa wè li, sa n ka bay, di kèk bagay, men, ou konnen, gen bagay pou fè, fò gen bagay nan men w. Men sa fè n di w, nou pa ka konpare pa nou, sa n ap jwenn, ak pa lapolis la. Paske yo gen bagay nan men yo, gen bon bagay nan men yo. Pou yo solid, pou yo ka monte, al tande kèk moun, men nou menm, ponyèt nou kout podyab, nou pa ka monte. E si yo vle akonpaye nou, y ap ban nou bon bourad. N ap fè yon mach, n ap fè yon mach, moun e moun yo ye. E moun yo ye menm avèk tout moun, men n ap tou konprann pwoblèm yo, konprann fristrasyon yo, konprann kèk bagay. Tande ak wè se de, lè e di y ap di nou. Ou konprann jan l ye? Men lè nou menm, n ale n wè kondisyon y ap viv, tankou kòmand la te vin la azèk la. E de timoun ak granmoun fè pil sou pil, ba yo gaye, timoun pa al lekòl, pa aprann anyen. Konprann sa m di w lan, timoun 16 an ap ansent, 14 an gen bebe. Donk, nou ta tou wè, nou ta tou wè. Mwen pa la moun. Donk, nou menm ankèt pa nou an, gen de kote nou pa ka rive, fòk nou byen di zanmi oditè yo pou nou pa pèdi w nan wout. Gen de kote nou pa ka rive, paske nou pa gen anyen nan men nou. Nou pa blanch nèt, nou pa vid tankou yon boutèy, men ti sa nou gen nan men nou yo, li pa sifizan. Pa sifizan pou nou ta fè w moute, ou pa ka moute lè men vid tou, ou konprann? Si kaboul la ou pete, ou konprann sa m di w? Si kaboul la ou pete, fòk gon bagay nan men w. Men se pou rezon sa ki fè se devan enstitisyon konsène ale, paske gen moun pou sa. Sa fè depi lontan m ap di nou, près la menm menm pa fè ladepo bouch nan jan l konn ap fèt lontan an. Fè près bannann mi an, donk dan pouri ap plede anvayi sou li, fò n gon bagay pou n kenbe nan men nou, pou n pare vye kou. Donk, se nòmal, li fèt tout lòt peyi, yo mete yo kòrèk, yo mete yo kòrèk, yo mete yo kòrèk. Brezil, yo kòrèk, Sendomeng w ale la, yon mayitwofòn nan la, yon lòt bagay kenbe nan men w pou si tout fwa gen yon vye kouri, ou defann tèt ou. Donk, lapolis la di ke li kòmanse genyen de done presiz sou disparisyon fotograf jounalis la. Sepandan, patwon lapolis la pa vle gaye bagay yo pou moman sa a. Men sa k si, tèz anlèvman an, yo pa kenbe l ankò nan lapolis la. Polis la pa kenbe l, paske dès qu'il est question de l'enlèvement Guerrier, fòk gon demann de ranson. Men sa pa janm pale. E ni pa rele madanm nan, pale bagay kòb avè l ditou. Se sa Michel-Ange Gédéon presize nan entèvyou sa ke li bay konfrè nou yo nan jounal Le Nouvelliste yè swa. Direktè jeneral lapolis la souliyen ke tout kalte enfòmasyon pasi pala ke lapolis la ap ranmase, n ap ranmase tou pa bò isi a, li pa ka pèmèt yo non plis pou ta ekate sa l rele nan lang franse a yon issue fatale pou jounalis la. Men nouzot, etandone ke nou pa ankò jwenn kò jounalis la, nou pa ka konfime koze yo. Koze sa yo genlè rive nan zòrèy direktè jeneral lapolis la tou, koze n ap resevwa la yo, Guerrier. Koze zanmi yè maten yo, koze, koze, koze. Anpil pawòl. Anpil pawòl. Foto, imaj. Chèf polis lan, nan sans sa, lanse yon apèl a la pridans a popilasyon Gravin nan, nan deklarasyon yo sou dosye a pou evite ke yo pa antrave bòn mach ankèt la. Jiskaske nou ta dekouvri kò Vladjimir Legagneur, lapolis la konsidere ke jounalis lan, pou yo, li ankò an vi l on kote. Malgre dè enfòmasyon pètinant ki ta lese kwè ke se ta lekontrè. Ou konprann, Guerrier? Kesyone l pou konnen si l egziste ankò yon fèb posibilite pou ta jwenn jounalis la an vi, direktè jeneral la, Michael-Ange Gédéon, pa vle twop afirmatif nan sans sa a oubyen nan yon lòt. Li di ankèt la ap pouswiv chimen ni jiskaske yo ta jwenn dispari an. Michael-Ange Gédéon pa vle afime non plis klèman ke Gran Ravin se yon zòn de non-dwa. Kòm li ta sanble parèt pou anpil moun nan dènye tan sa yo. Sepandan, chèf polis la rekonèt ke gen divès preyokipasyon nan katye Matisan sa a ki chita kò l ak kèk minit anba bab kapital la. Li raple ke lanmò 2 polisye nan zòn sa a lane dènyè, nan moman yo an operasyon, e ki dispozisyon ki te deja pran e jounen jodi a polisye mouri, sivil mouri nan operasyon sa a e jodi a se disparisyon yon jounalis nan menm zòn sa a anviwon 2 semèn, n ap pale de Vladjimir Legagneur. Sèl garanti ke m ka bay, Michel-Ange Gédéon k ap pale, osi difisil ke zòn sa a te ka parèt, nan nivo lapolis nasyonal, nou bay tèt nou kòm obligasyon pou n pasifye katye sa a avèk otorite yo. Non, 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 pou n pasifye katye sa a, a-t-il dit, avèk otorite. Sa vle di ke lè l pwononse pawòl sa a, sa vle di jounal la k ap ekri, lè ou santi se yon pawòl li pwononse avèk yon fòs, yon fèmte, yon rigè. Se yon chèf k ap pale. Wi, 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 trè byen. Daprè chèf polis la, pyès katye pa ka reprezante yon defi pou fòs de lòd. E sa l ta dwe ye, e sa l ta dwe ye, DG, e sa l ta dwe ye. Men yon fason pou Michel-Ange Gédéon di ke pa egziste vrèman pyès zòn nan peyi Dayiti pou lapolis pa ka entèveni. Pou koz, aktyèlman, divès eleman nan lapolis nasyonal lan deja nan Gran Ravin nan kad ankèt sou disparisyon jounalis la, e sa li afime bay jounal la. Pou nou kapab fè lapè tounen ak trankilite nan Gran Ravin, Michel-Ange Gédéon solisite nan sans sa a kolaborasyon tout popilasyon an, notamman abitan nan Gran Ravin, daprè li menm, moun k ap viv nan zòn sa yo pa ta sipoze fè yo konplis de kèlke delenkan ki pran katye a an otaj. Annatandan, Madan Vladjimir Legagneur, Asosyasyon Medya Endepandan Dayiti, AMMI, Association Nationale des Médias Haïtiens, ANMH, Association des Journalistes Haïtiens, AJH, antwòt, e kòporasyon nan nan tout ansanm li, kontinye egzije de lapolis nasyonal pou ride yo jwenn jounalis la. Yon mach pasifik silansyez ap òganize jodi mèkredi 28 mas lan, bò kote ki lanse pa plizyè asosyasyon de jounalis nan Pòtoprens pou kontinye egzije de lapolis nasyonal ride nou jwenn Vladjimir Legagneur, PRA. Wi, yon mach pasifik ki anonse pou jodi a nan kad mobilizasyon kòporasyon an dabò ap fè pou pèmèt otorite yo rejwenn jounalis lan ki pòte l disparèt depi depi 14 jou deja. Men Bob, konsènan lapolis, pòtpawòl la ki te pale avèk nou ou ki te pale ak laprès depi lendi an, li te fè konnen nan dènye 48 è sa yo, lapolis ta dwe amne a konklizyon ankèt li an. Donk, si n gade pa rapò a lè l te anonse dènyè 48 è yo, se ta dwe jodi an pou pli ta, Guerrier Dieuseul, lapolis ap genyen pou li kominike toutomwen bay peyi an ki premye eleman enfòmasyon ke yo genyen sou ankèt sa yo t ap mennen sou disparisyon jounalis la. Donk anpil enfòmasyon ap vin jwenn nou e ke se sou rezo sosyo, ke se moun ki vin temwanye la ki ta montre ke sitiyasyon li pa fin klè pou jounalis la. Wi, men fòk nou di gen yon foto k ap sikile e ke nou pale avèk de pwòch ki di se pa foto jounalis lan, kontrèman avèk jan anpil moun te fè kwè li. Donk, apa sa, se lòt enfòmasyon k ap bay sou mobil sa k ta rive an tou, men nou menm nou pa oze pale l nan radyo piske se pa de sous fyab ki transmèt nou enfòmasyon sa. E se pou rezon sa nou ap tann lapolis, otorite yo menm ki chaje pou mennen ankèt, di vreman sa k pase, sa k rive a jounalis Vladimir. Jounalis la ki kite lakay li depi 14 mas ki sot pase a jodi an fè 15 jou depi fanmi, zanmi ak kòporasyon jounalis la pa gen nouvèl Vladimir Legagneur. Vladimir Legagneur, jounalis fotograf yon trantèn lane, yon jounalis fotograf endepandan divès òganizasyon tankou UNPJH ak Media Info Plus anonse, jan nou te di l toutalè a, yon mach an silans jodi mèkredi an. Mach k ap pral demare la sou plas Konstitisyon Channmas e ki pral bout devan pakè Pòtoprens sou Bisantnè. Objektif mouvman sa n ap raple se al kontinye mande Leta ayisyen kote rezilta ankèt sou disparisyon jounalis fotograf lan, Jeanty Junior Augustin, Jiji Augustin, non, ak donk Jeanty Junior Augustin e Jean Jacques Augustin ki se Jiji Augustin, li mande Leta ayisyen pou asime responsabilite l nan kad dosye sa a, pandan yo envite tout sitwayen ki santi yo konsène pou vin patisipe nan mach sa a. Yonn apre lòt, Jeanty Junior Augustin ak Jean Jacques Augustin, yo te nan mikwo Lydie Alexandre. Nan tout enkyetid sa yo ke konfrè Alain Limine sot relanse la, nou menm INJPH, Kolektif DD e Media Info Plus, n ap fè yon mach solidarite pou kòlèg nou Vladjimmy Legagneur. Mach sa a, nou envite tout moun patisipe ladan pasifikman. Se yon mach n ap fè an silans, nou presize ki an silans, nou p ap fè bwi, n ap avèk pankat nan men nou pou nou fè mach la. E mach sa a, l ap fèt mèkredi k ap 28 mas. Pou n mande Leta pran responsablite l, fòk nou jwenn kòlèg nou Vladjimmy Legagneur, kit li vivan, kit li mouri. Randevou a kase mèkredi 28 mas, 9 è nan maten. N ap derape Plas Konstitisyon pou n al bout devan pakè Pòtoprens. Mete mayo blan nou sou nou, vin mache avèk nou. Si nou pa parèt, se nou tout k ap disparèt. Mwen panse mach sa a, li pa konsène sèlman jounalis, paske Vladjimmy se te yon jounalis, men li se yon sitwayen. Donk, tout sitwayen ki konsène, li gen responsablite l pou l vin mache avè nou, paske disparisyon sa a, li di pou nou. Li di pou fanmi laprès la, li di pou fanmi Vladjimmy, e li di pou moun ki nan popilasyon an, paske yon moun te gen dwa pa t jounalis li te moute anlè a, li te disparèt. Donk, se responsablite nou tout. Nou envite tout moun. Sa fè nou presize se laprès, paske se yon konfrè ki ale. Nou panse solidarite a l ap kòmanse. M panse fòk se laprès dabò ki mobilize. Aprè laprès mobilize, nou mande tout moun rejwenn nou, vini, mayo blan, an silans, n ap avanse, paske fòk nou jwenn Vladjimmy, jan n te di l nan pawòl nou yo, kit li vivan, kit li mouri. Bon, jiskaprezan m pa kwè nou kapab di men kisa n jwenn, paske se chak moun ap di afè pa yo. Ou rekeyi plizyè enfòmasyon apati de plizyè moun, men ki pa ka abouti a anyen, paske nou pa Leta, nou pa la pou n fè ankèt kòmsi pou n sòti yon rezilta pou n di men kisa n jwenn. Petèt ke si gon moun ki moutre nou kò a, la tout moun ap sèten ke nou pèdi kòlèg la, li mouri, men nou poko jwenn kò. Leta la li menm pou l pran responsablite l, pou l fè ankèt, se li menm ki plase pou fè sa, pou l swa mennen Vladjimmy ba nou vivan, swa li jwenn kò a, lè sa, nou tout n ap kapab di kòlèg la li mouri, men toutotan ke nou pa ka, Leta pa ka pwouve nou li gen yon kò, li vin avè l, li di men kò Vladjimmy, nou dakò ke e li menm, lè sa a n ap toujou rete nan faz disparisyon, nou pa ka sòti okenn rezilta, ke se Leta ki gen responsablite pou l fè sa. N ap soti sou plas Konstitisyon an, nan Channmas, n ap monte nan avni Charles Summer a pou n ale devan ministè lajistis. N ap vire bò Amerika pou n desann nan ri Vilmene a, nan Bwa Vèna pou n ale anfas ministè kominikasyon pou n mande nan mesaj nou gouvènman an ann pran responsablite. Apre, n ap desann nan ri Pikan pou lapolis di kisa li menm li fè pou dat sa a madanm Vladimir depoze plent li poko janm ka jwenn. Nou mande akonpayman dwa moun Sejilap, ri Lama, ri Pave, devan pakè Pòtoprens pou nou se la nou pral mande komisè gouvènman an ki travay l ap fè. Se. Ebyen, an palan de pakè Pòtoprens, piske kòporasyon an t ap kesyone yo sou vrè travay li otou de kesyon an, Chèf pakè a, mèt Clamé Ocnam Daméus, siyale n ke pakè Pòtoprens, kontrèman avèk sa anpil moun te ka imajine, l ap travay seryezman de konsè avèk lapolis nasyonal. Menm si yo pa tande bri, men y ap travay, piske travay pa yo a, yo pa ka fè l nan medya, menm jan avèk divès kòporasyon dè jounalis ap fè lemisyon, liy louvri pou moun pale, men yo pa ka travay konsa, piske yo konnen travay pa yo a, mwend ti flit kapab kraze travay la nan men yo. Nan sans sa, chèf pakè a mete popilasyon an okouran ke y ap travay de konsè, darachpye avèk lapolis nasyonal pou kapab jwenn jounalis Legagneur e rasire yo popilasyon an jeneral avèk fanmi jounalis lan pou yo fè yo konnen yo pa absan ditou sou kesyon sa a. Nan rejim jiridik ayisyen an, nou pa ka pale de labsans di journaliste, se sa pakè a fè konnen konfòmeman avèk dispozisyon, nou t ap pale de sa talè a Guerrier, atik 99 ak 132 kòd sivil la, ki lè w ka pale de disparisyon. Nan sans sa a, yo menm, y ap travay seryezman pou tout limyè fèt otou de kesyon an, e y ap pral mande avèk madam Legagneur pou l vin konfime ba yo absans mari li, se aprè konfimasyon sa a, yo kapab nan nivo jistis la pale de disparisyon. Wi, men toutan sa poko fèt, yo poko ka pale de disparisyon, y ap travay seryezman, pwobableman aprè 2 semèn travay pakè an avèk lapolis nasyonal, li lye kounya pou yo al tande madam Legagneur pou l esplike ba yo a ki lè, ki jou, kòman l te fèt, etsetera. Èske l pa wè l, se li sèl, piske li pa gen boubout deyò, li pa gen lòt kote l konn dòmi, pou se li sèl ki ka di mari l pa rantre, e lè sa a, pral gon mizanbranl, yo kapab pale de disparisyon. Wi, men li di sa DCPJ deja. Padon? Li di sa DCPJ deja. A wi, men ou konnen. W ap pale de pakè ou menm. Le chef de la poursuite, maître de l'action publique, c'est le chef du parquet nan jiridiksyon kote jounalis la ye a. Se mèt Lamy. Ocnam Daméus. Wi, men li di yon travay de konsè. Èske pakè kapab ap fè ankèt apa epi lapolis ap fè yon ankèt? Men fò n raple pakè a tou gen plizyè lòt dosye deja l te antame, gen ankèt sou yo. Bon, peyi an vle konnen ki sa k soti ladan yo tou. Pa egzanp, n ap raple, n ap raple ankèt sou atak ki te fèt lakay kòdonatè EPT a, sa fè plizyè mwa deja, epi genyen yon ankèt tou sou kit skolè nan rantre lekòl la, donk pakè a genyen dosye sa yo nan men l. Donk n ap raple pakè a tou, donk dosye sa yo, n ap tann repons sou yo. Gen moun ki anba kòd tou. Gen moun ki arete tou. Nan ki dosye? Nan 2 dosye nou pale la yo. Gen dè enfòmasyon ke pwobableman yo pa divilge yo nan près lan. Menm dènye dosye ministè edikasyon nasyonal lan, dènye chèk ou sonje ki te chanje nan afè enteryè, te gen de bwi tou sou Fatma, chofè, etsetera. Anpil moun anba kòd. Anpil moun anba kòd. Anpil moun anba kòd. Pwobableman. Ankèt la pral pouswiv nan kad dosye sa. L ap pouswiv. Paske si m ap chèche Pierre Renel, m ap chèche Fat, m ap chèche Reginald, epi m jwenn Pierre Renel. Donk, m oblije mete Pierre Renel anba kòd silansyezman, san m pa pale de 2 moun sa yo pou evite yo pa kase kòd, pandan ke Pierre Renel ap viv avè m nan tout vil lan, ap ede m bouske ki kote n ka jwenn 2 kanmarad li yo, 2 akolit li yo. Tout sa antre nan ankèt an pwofondè lajistis e lapolis. Donk ankèt yo ap rapousuiv. Donk se jis yon rapèl, yon apèl pou pakè a ki fèk gen yon nouvo dosye nan men l la a. Donk tout ankèt yo merite genyen konklizyon ki mennen a yo, gen limyè ki fèt sou yo. Wi. Antouka, n ap raple ke tout jounalis envite pou al patisipe nan mach sa ki ap demare vè zòn 9 è ou 10 è, 9 è, si m pa twonpe m, donk maten an sou Chandmas. Aprè n fin fè sa, m bezwen yon douzèn jounalis gason kanso, epi pou n fè yon deplasman. Pou n fè yon vire won tou, pou n fè vire pa nou, pou n fè yon vire, mesaj Channmas la bay, men Channmas la, kontrèman a Gran Ravin, Channmas la ti lwen Gran Ravin nan, nèg yo lè yo ka pa tande sa k ap di, pou n al pote kèk pankat, chak nèg pote yon pankat nan men yo, pou n fè yon vire. Yo pa otorite, moun w ap pale yo, yo pa otorite. Non, mesaj n ap bay, wi. Wi, non, men se pa yo pou n al bay mesaj lan, se pa yo. Se otorite yo nou pou n al bay mesaj. Non, nou ka bay mesaj. Nou ka bay mesaj. Nou ka pa ka fè pouswit, nou ka pa arete, nou ka pa, men nou ka pote yon pankat, yon mesaj. Nou gen yon konfrè ki te vin wè nou pa tounen. Kiyès nan nou la k ka ban nou yon ti detay pou n di kote l ye? Nou ka bay ti mesaj sa a. Bob se apa devan. Regwoupman jounalis repòtè lokal yo te plante pikèt yo devan lokal ministè jistis ak sekirite piblik yè pou egzije limyè fèt sou disparisyon jounalis lan. Responsab òganizasyon sa a deplore pasivite otorite yo nan kad demach pou ta jwenn Vladjimir Legagneur ki te ale Gran Ravin nan kad travay li depi 14 mas pase an. Donk, n ap di moun yo, se vre n fè ti ri, men se pa paske kè nou kontan, paske jan m te di l toutalè a, te bay de pwovèb toutalè a. Donk, se sa k rive an, l ta ka rive nenpòt nan nou, nenpòt lòt sitwayen tou, ki yo menm ta ka gon yon ijans ki fè ke yo ale Gran Ravin. Antouka, si se Gran Ravin. Epi n anvi di misye yon bagay la, si kanmarad la e nou l t al wè. Nou konprann si l t al wè nou vrèman, gon ti bagay ki pase, nou pa konprann, gen kèk ti bagay n ap kesyone. Maten an, fè zanmi an antre lakay li. Ou fè yon bagay jentlemen. Yon bagay jentlemen. Fè nèg la antre lakay li. Di li bon, antre lakay li. Antouka, se sa anpil moun ta swete. Nèg ap tande jounal la la. Nèg ap tande jounal la la. Si yo te resevwa. Kiyès ki chèf anwo a kounye a? Kiyès ki pran kòn anwo a? Yo konn rele nou la. Lè yo gen difikilte, yo toujou rele nou. Se Jil Patwòt. Youn nan mesye yo, si nèg yo kazèk la te vin la, di misye pa parèt. Donk si gran chèf anwo yo pa t okouran ke misye te vin anwo a, rele nou pou nou just pataje sa avè nou. Wi, si gon enpè, yon enpridans kèlkonk, yon pinisyon. Anfen, ann fè l an djentlemen, mesye. Kite nèg la antre lakay li. A wi. N ap pale de yon peyi la, pa vre? Ok. Ok. Bon, aprè n a regle lòt bagay. Fè nèg la antre lakay li. Wi. Jacques Innocent ak Fegens Kenneth Paul te nan mikwo Guerline Moristin konsènan sit-in sa ki te òganize yè devan ministè lajistis. Se yon siyal klè ke n voye bay otorite nan lajistis yo, ke jounalis yo pap dòmi e yo reveye yo, fòk yo jwenn tras Vlad. Vlad leve li sòti depi 14 mas. N'était-ce pas entèvansyon jounalis yo atravè dè medya, otorite yo atravè ministè kominikasyon pa tap soti yon nòt ke nou pa satisfè de li. Mwen, m tap atann nòt sa a ta pral di men ki mezi yo pran pou nou chèche tras jounalis lan, kote l pase, si l mouri, si l vivan. Donk, otorite yo, nou panse se sa yo ta pral di. Malerezman, yo ne fè konstate, yo deplore, men yo pa di ki mezi yo pral pran pou yo ankouraje oubyen fè lajistis fè travay li pou jwenn tras Vlad. Donk, jodi an nou fè sitting, demen Media Info, K2D ap òganize mach, regwoupman jounalis repòtè lokal ap prezan. Semèn pwochèn, jounalis yo p ap rete dòmi toujou si pandan Pak la nou pa jwenn Vlad, ke n ta swete jwenn li avan menm Pak la, li ta retounen nan kòporasyon an, li ta retounen jwenn fanmi li pou li ta rekòmanse fè travay li. Otorite yo bliye si se jounalis yo ki sèvi yo pou yo rive kote yo rive yo. Yo bliye se jounalis lan ki sèvi yo. Malgre yo rive opouvwa, nan tout sa yo bezwen fè se jounalis lan k kontinye ap sèvi yo. Yo bliye sa. Yo pran Vlad, m pa konn si yo panse se yon chyen ki soti, ki pa rantre, oubyen èske se pou yon moun yo pran l. Paske gen moun ki konn soti nan sosyete a. Nou konn tande ki deplwaman lapolis fè avèk lajistis pou yo jwenn moun sa. Poukisa Vlad soti depi 14 mas, pa gen yon moun ki pale de li, swa otorite jidisyè, swa lejislatif, swa egzekitif? Poukisa 3 pouvwa sa yo, yo pa met ansanm? Finalman, yo vle kraze laprès isi, epi yon jou yo ka deside fè sa yo vle a peyi a, paske près la se li menm ki zye ak zòrèy popilasyon an. Donk, nou swete nan jou k ap vini yo, ke otorite yo ban nou tras Vlad, vivan ou mò. Vlad mouri, nou jwenn kò a, y ap antere l. Li vivan, nou jwenn li, tan mye e kè nou tout ap kontan ke Vlad retounen vin jwenn nou. Men, nou swete otorite yo di nou sa k pase Vlad. Anviwon 15 jou aprè disparisyon jounalis fotograf Vladjimir Legagneur, divès òganizasyon dwa moun pa kache preyokipasyon yo. Défenseurs Plus ak Obsèvatwa Ayisyen Dwa Moun sezi wè ak ki kalte lejète ak neglijans otorite konsène yo trete dosye sa. Responsab òganizasyon dwa moun yo egzije yon ankèt apwofondi yon fason pou fè limyè sou disparisyon travayè laprès lan, Wendy Charles. Sekretè jeneral Obsèvatwa Dwa Moun nan di l pa konprann silans otorite yo fè sou disparisyon fotojounalis Vladjimir Legagneur. Mèt Joanet Mézius rete kwè otorite lajistis ak lapolis dwe pwononse yo sou dosye a epi asime responsabilite yo. Nou rann nou kont ke lajistis, ke Leta a an jeneral, li fè pe de ka de sitiyasyon an, li fè pe de ka de dosye sa a, se sa k fè ke jiskaprezan yo pa janm fè deklarasyon ofisyèl pou yo di nan ki sikonstans zak la te fèt, ki kote jounalis lan ta ye, ni yo pa pran pyès mezi pou yo chèche jounalis la. Lavi yon sitwayen k ap egzèse pwofesyon li vin an danje, Leta gen yon responsabilite pou l bay tout lèzeksplikasyon plozib nesesè pou ke limyè ka fèt sou dosye sa. Direktè egzekitif òganizasyon Défenseurs Plus parèt pi etone toujou. L ap poze tèt li kesyon sou ki rezon ki fè lapolis pran tout tan sa pou bay enfòmasyon sou jan ankèt la ap evolye. Antonal Mortimé deplore lefètke lè responsab yo resi pale sou sijè a, se plenyen yo plenyen tankou tout moun. E nou plis ke choke lè nou wè lantè lapolis pran pou bay enfòmasyon sou kesyon an, lantè tou ki pran bò kote gouvèneman pou yo reyaji, e lè yo resi reyaji, yo reyaji tankou nenpòt senp sitwayen oubyen nenpòt senp òganizasyon. Sepandan, disparisyon jounalis fotograf Loop Haiti a te dwe entèpele tout gouvènman an, si nou kwè Antonal Mortimé ak Joaner Merzius. Yo avanse 2 rezon pou eksplike sa. Premyèman, se yon ka ki pote atent a libète ekspresyon manman lwa peyi a garanti, epi disparisyon sila raple peryòd diktati yo. Nan epòk ke nou ye la a, nou pa ta imajine ke jounalis nan egzèsis pwofesyon yo t ap disparèt gwo midi pandan ke y al fè repòtaj nan de zòn ke lapolis sanse kontwole. Kesyon moun jounalis disparèt, sa fè n panse avèk tan diktatè yo, sitou moman fò diktati Divalye yo e pouvwa militè yo kote jounalis disparèt. Nan sans sa, responsab OHDH yo mande otorite lajistis ak lapolis pou degaje yo kou mèt Janjak pou rive jwenn bon jan enfòmasyon epi founi bon jan rezilta nan kad ankèt y ap mennen sou sikonstans disparisyon jenn jounalis la. Yo di gen ankèt jidisyè, pèsonn poko janm entèpele, nou pa janm tande, gen, yo pa menm ale sou lè lye pou yo konnen ki sa k fèt, kiyès ki te wè jounalis la, yo pa entèpele moun ki te wè jounalis la tou, dènye moun ki te pale avè l avan ke li te ale Gran Ravin, moun ki te akonpanye l pou l al Gran Ravin. Anyen pa fèt, vrèman. Yo ka di gen ankèt, men konkrètman, si n ap pran de fason syantifik ankèt jidisyè, nou pa ka di gen ankèt, paske pa gen pyès eleman ki inisye nan evantyèl, yon evantyèl ankèt pa rapò a sa k ta sipoze fèt pou yo retwouve jounalis la. Pou sa rive fèt, nimewo 1 Défenseurs Plus la rete kwè fòk Leta santral bay dcpj mwayen pou fè travay li. Mortimé, dcpj ta dispoze sèlman 50 000 goud chak mwa pou mennen ankèt. Menm lè nou konnen te gon ankèt ki ouvri nan dcpj, men nou toujou deplore dcpj ki pa gen mwayen, ki gen sèlman 50 000 goud pa mwa pou l fè ankèt. Lè n tande pòt pawòl lapolis la maten an, m ta di aprè plis pase yon semèn, enfòmasyon yo pa rasiran ditou. Se vre pa gen ase mwayen, men misye Mortimé rete kwè dosye sa trete tou avèk anpil neglijans. Te gen yon neglijans menm. Pwobableman si mesye Legagneur te gen yon lòt non, wè, te nan yon lòt, apateni nan yon lòt gwoup sosyal, gen yon lòt reyaksyon bò kote gouvèneman an. Nou konn wè lè gen de moun ki gen non anndan peyi a, gen de pwoblèm, kòman gouvènman an mobilize o pi wo nivo. N ap note, genyen plizyè asosyasyon jounalis ki prevwa òganize yon mach mèkredi 28 mas 2018 la, nan objektif pou egzije ankèt konsènan disparisyon konfrè yo a rive abouti. Wendy Charles, Caraïbes FM.